Sitwayen, kòman w rele, ki kote w sòti, poukisa w pase nan moman verite? Bon, m ap salye tout oditè, oditris radyo Tele Signal FM. Non pa m se Sen Lwi Jean Reno Junior. Mwen sòti di kote de Kabarè. Bon, petèt sa senatè Joazil ap di a, petèt li pa kite m eksprime m pou m di sa ki pase m. Poko reyaji sou sa moun di, just eksplike nou la choz. Mwen menm, m t ap travay nan restoran kominotè Kabarè. Leta dwe m 15 mwa, yo pa peye m. Men kat la. M pa gen pwoblèm, m ale, m fè biznis. Madanm mwen gen matant madanm mwen ki aletranje, ki ap voye machandiz vini pou nou. Men, nou menm, n ap vann, n ap achte kòb voye ba li. Sa rive, yo vòlè sou mwen 50 mil goud. Avèk 500 dola ameriken yo vòlè sou mwen. Men w konnen se yon monè kourant ke se yon vòlè kòb sou moun. Wi. Ann ale. Kounye a la mwen menm, m ale nan yon bank, m al pran yon prè. M al pran yon prè. Se, m al pran prè a. W al nan BNC? Acme. Acme. Mwen vle reviv ankò. Petèt mwen pa mete tout espwa m sou leta, bon yo te dwe m yo pa peye m, mwen kontinye ap degaje m kou mèt Janjak pou m viv a madanm mwen ak pitit mwen. Sa ka, mwen gen yon sèl pitit, m marye, petèt sa m ka konprann senatè a gen anpil blofè deyò a. Men mesye on nèg k al lekòl k aprann metye mesye, m pa kwè pou m ta rive nan yon sitiyasyon pou m ap blofe. Mwen menm, jwè m nan m se yon militan politik. Kontinye eksplike. Kisa sitiyasyon ekonomik ou ye? Sitiyasyon ekonomik mwen, mwen kòmanse peye bank la, bank la, m rive nan sitiyasyon mwen pa ka. Alò, si w mouri madanm ou ap kontinye peye, wi. Si m rive nan sitiyasyon, bank la ap mete m cho, pandan ke mwen menm. Konbyen kòb ou te prete nan bank lan? M prete 50 mil goud. A konbyen kòb ou peye l pa mwa? M peye l, m bay 2000 dola ayisyen, yo remèt mwen 61 dola. Kisa w te fè avèk 50 mil goud sa? M te achte machandiz ansanm avè l. Sa rive gen yon zanmi, m wè misye ap plenyen, misye nan sitiyasyon difisil. Aprè sa, ou te nan biwo depite Manès? Wi, m nan biwo depite Manès. A ki tit? E kòm mesaje. Men. Donk depite Manès konnen w trè byen? Wi, depite Manès konnen m nan biwo a. Men depite a, se kòmsi yon moun ki fè tout mwayen posib li, dilijans, pou li menm depi chèk la tonbe a tan, pou li pote l vini nan biwo a nou menm pou nou touche. Sa vle di gen espwa. Gon mo yo rele espwa genyen l, si w di sa w di la. Wi, gen espwa. Men. Kote gen espwa pa dwe gen swisid. Men, tande, sa ki rive kounye a la, se paske mwen menm lè yo bank la vini, kòm etan done machandiz yo, brat yo, se anndan kay mwen yo te ye. Lè ajan yo vini, yo antre, y al fè vizit. Lè y antre anndan, gen anpil brat ki te anndan, yo wè gen madanm mwen gen yon fou, gen bagay nan kay la. Lè yo vini. Donk ou pa twò mal pase sa tou. Lè yo vini, yo wè mwen poko ka peye, yo vini. Yo vin kot madanm mwen, lè sa m sòti, m ap chache kòb la pou m ka peye. Paske le 11 pou m te peye. Yo di madanm mwen konsa, ou pa degaje w pou peye. E ou gen bagay ou pa vann yo pou peye. Madanm mwen tonbe kriye. Madanm mwen di l pa travay pou l tonbe nan sitiyasyon sa a. E madanm mwen nan sitiyasyon deplorab, l ap kriye. E pitit mwen gen pwoblèm. Sa, ou konn sa k dwòl la? Se paske avanyè, pitit mwen al lekòl. Li di timoun, yon timoun 5 an ki nan premye ane fondamantal, li di timoun yo, papa m pa gen kòb ankò non. Menm lèt mwen fini, papa m pa ka achte l. Moman verite. Mwen menm, kòm yon jèn gason ki fè yon pakèt efò, k al lekòl. Ki laj ou gen? Mwen, m gen 34 an. Petèt sa mwen ap di a, mwen menm se manb RDNP. M se yon nèg ki kite lekòl mwen, m lekòl Pòtoprens, m kite lekòl mwen, m al batay nan eleksyon pou pwofesè Maniga. Milord Maniga. Milord, pwofesè Maniga avan eleksyon 2006. Ok, trè byen. Mwen retounen ankò, mwen retounen ankò batay pou madan Maniga. Yo te ban m yon jwèt non rele madan Maniga. M se yon moun ki fè yon pakèt efò. Lè w gade pou w wè yon nèg ou kandida o Sena pou depatman Lwès, li trè trè difisil pou mwen menm, 3 kandida sa yo, 3 de senatè sa yo, Mèt Jean Renel Senatus, mwen menm mwen depanse kòb mwen pou yo, pou senatè, senatis, kòm m depanse. M pa bezwen kòm ta di moun nan, m pran kòb nan men l pou m fè eleksyon pou li. M gen dwa rive la ou tande pou senatè, senatis mwen ye, moun nan di konsa e pou senatè a m ye, m bezwen al vote men m pa gen kòb moto, m retire kòb nan pòch mwen. M fè l pou Patrice Dumont, m fè l pou senatè Don Kato. Kounye a la, mwen menm, mwen menm, m ap di sa, pou près nasyonal e entènasyonal. Sa m ap fè a, m pa fè an demagoji. Gon jèn la ki sot siside tèt li. Èske nou okouran de sa? Èske Kabarè? Wi, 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 wi. Se kòmsi n ap di yon bagay, se fò nou chache konnen. Fò nou chache konnen. Petèt mwen menm jodi a m gen dwa nan yon sitiyasyon difisil. M te ka, kòm ta di, m te ka, kòm ta di, m te ka nan lari a, m rale zam sou moun, men m pa chwazi fè l. M just Leta pa peye m, m al fè biznis mwen. Men si yo vòlè kòb sou mwen, men se pa fòt mwen. M pa jwenn okenn akonpayman. Kòm yon nèg ki soti nan mas pèp la, ki ap fè biznis. Lè w pale de lè senatè Moïse ap pale pou, kòm ta di, pou nèg klas mwayèn jwenn kredi. Mesye, yon bank ban w kredi, m ka konprann sa. Si ou ale, ou verifye, ou wè se yon biznisman mwen ye. Men ou ka gen yon pasyans, ou pa ka pale mal a madanm mwen, ou bay madanm mwen presyon. W ap di madanm mwen, pou, kòm ta di, mwen gen bagay, fò w vann li. Men se ensil, mesye. Sa vle di ou te vle vin anonse ke w pral mete fen a vi w. Mwen menm. E poukisa ou chwazi anonse ke w pral met fen a vi w? Mwen menm. Piske gen moun ki just met fen a vi yo san lavwa anonse. Talè, senatè, talè, senatè. Sa k fè m chwazi fè l, se paske on jèn detwi tèt li pou sitiyasyon difisil, vi mizerab li t ap mennen. Yo ba l plizyè sans. Yo di se pou tèt fi li tchwe tèt li. Mwen m pa vle al vè l. Pou yo ale sou kadav mwen. Pou se sou kadav mwen pou yo ale, pou yo al di. Monchè se pou yon lòt rezon. Se pou yon lòt rezon. Ou te vle fè sosyete a konn rezon avan. Mwen vle mete sosyete a okouran. Pou yo di men nan ki peyi n ap viv. Avan w fin pale. Kote jèn gason, jèn fanm ap pase mizè. Mesye nou konnen gen zòn mesye, gen moun ki fè 3 a 5 jou yo pa manje. Nou pa okouran de sa? Senatè a vle di w 2 mo. Ban m ale avè w. Lefètke w vin la nan emisyon ansanm avèk nou, e lè m ap lè m ap antre la m wè ki akèy ou ban m. Signal FM. M panse, pa rapò rezònman tout moun ki sou tab lan, konsèy sa a, avan w sòti ou kite sal lan, ou kite estidyo lan, retire l nan tèt ou. Non sèlman ou wè sitiyasyon pitit ou ak madanm ou, si w mouri, yo pral pi grav toujou. Moman verite. E pitit la pap padone w. Aprè 20 an, 30 an, li pap padone w. Pèsonn pap padone w. Nou, se pitit pitit Desalin nou ye. Se pou n gen kouraj pou n afwonte difikilte yo. Jodi an, ou di. Hein? Wi, jodi an. Non, se serye, se serye sa l di a. Non, se nòmal sa. Se serye. Jodi an, jodi an, on moun ki di tou se lach, e lach wi. Alò, alò gon avoka ki raple m ke son suisid la son pwoblèm mondyal li ye patou dan le mond moun suiside tèt yo pou dè rezon divès. Ok nan Wi men se pa yon rezon pou misye antre la. Absoliman pa, absoliman pa. Peggy, Peggy, ou wè nan fen pawòl li pral di la yo, m ba w garanti l ap repete ak bouch li, li p ap tiye tèt li ankò. E nou menm tou kòm moun ki avanse nan sosyete an, Ban m ajoute yon bagay. Aprè emisyon an fò n chita pale avè l ansanm pou n fè l resezi l. Ban m ajoute yon bagay sou kesyon. E gen yon lòt aspè ki trè enpòtan tou, fò n ede l. Ebyen se sa menm tou, nou pral chita pale avè l. Wi se sa, se sa. Gade non, nou pral chita pale avè w aprè emisyon an. Men fò n evite vàn nan tou, pou ke pa gon vàn ki ouvè nan menm lojik ke apwòch senatè Joisel te fè a. Pou pa gon vàn ki tou ouvè. Se sa, se sa. Li pa lamòd. Men, alò li dwe konnen ke, alò gon otè ki di ke chak fwa ou gen pwoblèm paske ou pa gen soulye, panse a sa yo ki pa gen pye. Sa ap pèmèt ke ou aksepte tèt ou jan w ye a. Bon, m poze w 5 kesyon. Zanmi, èske w fè tansyon? Monchè, aktyèlman la kè m ap bat fò. Paske m viv sou strès. Ou pa konnen. Èske w fè si? Paske ou pral mouri, ou pa konnen. Bat fò. Èske kè a gentan sispèk. Èske w ka mache? Sa vle di, èske w an sante? Wi. Lasante se pi gwo byen, richès moun genyen. Jodi an se fòs pou mete pou afwonte lavi a, jan w sot di l. Men pa nan sans reziye, oh m ap goumen. Si misye te pase lopital jeneral avan l vin la, l t ap. Ok, sa vle di, ou ka nan mizè. Men fòk ou konnen, kouraj ou genyen fò w mete l sou ou pou defann tèt ou, pou defann peyi a, pou defann lòt moun. Lè w sisite tèt ou se lach. Fò w kanpe pou ap defann dwa ke w genyen. Kesyon swisid lan li pa ladan. E n ap fini la a, nou ta swete mo sa a soti nan bouch ou. Aprè emisyon an nou tout ekip la nou pral fè yon ti pale ansanm avè w. Ou gon responsablite pou ret vivan, pou pran swen timoun ou fè. Nan bagay sa la, m panse ke m ta di 2 mo. E sa mwen menm te ka di misye, tout moun ki tiye tèt yo, tout se lach. Wi yo lach. Paske lavi a se yon lit. Se pou mare senti w nan ren w, goumen, nou tout nou pase pa la la. E mwen, mwen gen gwo batay mennen nan vi m. Yo pran tout afè m, yo kraze m, yo tire m, yo fè m tout kalite bagay, brile kay mwen, m kanpe la, m goumen. Paske Reyisit la se nan batay la li ye e pa nan defeksyon kouri al kache nan twou wòch lòt yo ap ri. Ensi donk e mwen menm m pral dispoze yon 500 dola pou ou la. Mwen pa gen anpil. 500 dola. 2500 goud. Non m konnen non. Ou di 500 dola mèt Jòj. Se avoka ou ye. Depi ou di 500 dola sa si nou pa gen dola. Sa siyifi 500 dola ameriken? Ou menm w ap mete 500 dola ameriken. Ok. Mwen m ap mete 2500 dola. Ok, ok. Ok, ke m gen deja nan pòch mwen la m pral ba li l. Konbyen w peye deja sou kòb la? M peye 2 mwa. Konbyen w dwe? M dwe, m dwe 4 mwa. Konbyen kòb ye la? 50 mil goud ayisyen. 50 mil goud ayisyen. Mwen menm, m trè sansib a timoun. Depi moun Se pwen fèb mwen. E pwen fèb mwen timoun. Anviwon 30 mil goud konsa kote. Timoun bò lakay mwen, m pa kite yo grangou. Nou deja bay misyon bay. Gade egzakteman konbyen, konbyen, konbyen ki rete. Konbyen ki rete. Mèt Jòj, ban m esplike n. N ap eskize m tou paske nou konnen m konn. Fò pa twò rijid kòm militè. Non, e pa rijid. Wi, se sa m ap di w. Non, se rijid ou rijid. Fò nou eskize m tou. Mwen, m ap vini. Min de ryen, fò ou tounen nan lame a. Wi, n ap vini sou sa aprè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen. Sou kesyon sa ou twò militè. Senatè Joazil, sou kesyon sa ou twò militè. Men kòd la w ap tou kite l la, ou pa pale ak kòd la. Non, se sa m ta pral mande. E se pa pran n ap, se pa pran n ap pran kòd la nan men misye non. Se li k pou ban nou kòd la. Koute, a la fen de la jounen. Se li k pou ban nou kòd la. M ap bay misye yon èd a la fen de la jounen. Men sa m vle di an fò m di l. M pa dakò avèk Mèt Jòj ki di m konsa ke se lach lè yon nèg tiye tèt ou. Non, m pa dakò tou. M pa dakò. On nonm ki konnen kondisyon ki genyen, soufri ou ka, ou pral soufri. Si w pran kòd ou mete nan kou w, pou w deside pou w pran kòd ou mete nan kou w, ou gen kouraj pou w fè l, mèt nan kouraj la pa kab esplike lachte. Mwen m panse ke se menm pa de la bravoure, se de la témérité. M konprann. Gen plizyè tèz. Nan kesyon suisid, gen plizyè tèz. Gen plizyè tèz. Wi. E m ap gade jèn gason sa ki devan m nan. M gade l, l'habit ne fait pas le moine, men sa k ap ede w a rekonèt le moine. Mwen trè desi lè m wè se yon pozisyon konsa atravè yon radyo, yon jèn gason vin pran. M pa fyè de ou. Paske m panse ou te kab kontinye batay toujou. Ou gen kadav pou batay toujou. Eben, c'est une faiblesse dans sa force, sénateur. Toujours est-il, m di w, n ap sipòte l. Men m pa vle ke de jèn gason ki osi byen pòtan ke misye nan sosyete a, pran sa a, n'est-ce pas vrai, kòm egzanp pou ap vin fè madiridji. Se madiridji sa ye, m pa dakò l. Wi, ban m ajoute yon bagay sou sa senatè a di a. Pou m fini, menm men kòb la m depoze l la. Si w renonse, reprann. Si w konnen w pral tiye tèt ou, kite kòb mwen nan men m. Non, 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 m pa vle n abòde l konsa. Non, m pa vle. Tande, tande. Peggy, Peggy, Peggy. Dabò, n ap asire nou ke, n ap asire nou ke pwoblèm misye a rezoud. N ap asire nou ke n konvenk misye e nou kòmanse byen travay sou konvenk li. Paske se pa bay kòb la ki enpòtan pou li. Wi, sa se yon, sa se yon eleman. Nou pa p neglije. Men fò n pale avè l lè nou fini la. Wi, sa se yon eleman. Peggy, Peggy, gon bagay enpòtan m bezwen di misye. Gon bagay enpòtan m bezwen di misye sou kesyon an. Zanmi mwen, ou wè tout eksplikasyon ou sot bay la yo sou dèt la, afè ACME ki rantre lakay ou, k al pale avèk madanm ou mal, madanm ou kriye, ou konn yon dènye bagay ki te kapab fèt, yo te kapab debake avèk jij de pè, ou konprann, epi yo vin sezi byen nou genyen lakay la. Men se pa sa yo fè. Paske lè w genyen dèt avèk labank, avèk enstitisyon sa yo, gon dènye, wi, gon dènye sitiyasyon ki ka rive w pa ka peye, yo ka debake, yo vin sezi byen w lakay ou. Mèt Jòj konnen sa trè byen. Se pa sa ki fèt. E menm lè sa ta va fèt, se pa yon rezon pou chwazi pou al swiside tèt ou. Paske ban m di w byen, ou wè madanm ou, ou wè pitit ke w genyen an, lè w chwazi pou al fè yon bagay konsa, se tankou, se tankou ou pran, ou pran yon pwanya, ou pwayade yo wi. Se tankou ou pran yon revòlvè epi ou pow ou tire yo wi. Donk sa vle di se yon gwo krim ou fè alafwa ni ni tèt ou, ni fanmi an, ni sosyete a. Entèvansyon w la, mwen menm m konsidere entèvansyon an kòm yon konkou ou vin mande, etan done ke gon nivo de feblès ke w genyen. Ou travay avèk leta, leta pa peye w, ou fè yon seri de lòt efò, ou pa reyisi. Donk, mwen m panse ke, bon, pi gwo èd on nèg tankou Mèt Jòj te kapab ba ou la, e se ta va, e, alò, Mèt Jòj bay yon premye èd deja, an tèm dajan, men mwen, m te plis atann ke lè n soti la Mèt Jòj, de moun tankou w, de moun tankou senatè Joazil, nou ta pral mete enfliyans nou o sèvis kamarad la pito. O nivo Leta, al wè kòman nou kapab ede li debloke kòb yo dwe l la ke yo pa peye l la. Sa se enpòtan. E an plis, vwala, yon kesyon danplwa osi. Paske menm si la République est pauvre, menm si la République est dans une situation difficile de crise politique, de crise économique, m pa kwè ke pou gouvèneman ayisyen ta di m ke pou jèn sa li menm ki te pare pou l al siside tèt li a la, pou gouvènman pa ka e lage yon ti anplwa nan men li. Donk mwen menm, m ap mande, m ap mande, etan done senatè Jòj, senatè Joazil, mwen menm, Sou kesyon sa nou gen plis enfliyans pase m sou tab la, m ap mande depite Lotul tou wi, kòm depite. Mezanmi, wè kòman, aprè n fin soti la, nou ka fè yon konsètasyon avan lontan pou nou voye jèn gason an travay. Pou voye l travay. Mentnan, kounye a mwen menm sa m ap mande w zanmi m, rann nou yon sèvis tanpri, kòd ki nan men w lan, lonje kòd la pou nou remèt nou kòd la. Nou p ap pran l nan men w, nou p ap pran l nan men w. Se ou menm menm ki pou ban nou kòd la. Egzakteman. Mèsi. Donk, misye remèt nou kòd lan, nou di l mèsi anpil. Epi tanpri, w ap fè, w ap fè yon jefò mantal pou lide sa pa janm monte nan tèt ou ankò. Paske gon bagay fondamantal nou di, se ke misye gen pitit. Fò w reflechi pitit 5 an sa w ke w genyen an, kòman l pral leve lè w fin ale. Se ou k pran desizyon fè l, e pa madanm ou k poze avè w. Toujou met nan tèt ou ke gon efò ke w ka fè, eksetera. Voilà. Bon, la direction de Signal est venue. Èske se yon kontribisyon ke l ap pote? M poko konnen. Nou di bienvenue au directeur général de Signal. Bon, senatè Moïse Jean Charles Fongès. Encore une fois à l'émission. E Mèt Reno Georges. M pa dakò lonmen non m. Hein? Pa lonmen non m. M gentan lonmen l, wi. Gen de bagay m fè nan sosyete m pa vle moun lonmen non m. Ok, men tout moun deja tande ke m di l. Bon, m sorry. Non, M panse nou tout fè l. Wi, nou tout fè l. Nou tout pote yon kontribisyon, eksetera. Bon, èske, èske nou pa pral repete an piblik la konsa? M pa gen anpil men fòk mwen ogmante chif la. M pa gen anpil non men fòk m pèmèt chif la ogmante. Èske direksyon radyo a vle di 2 mo rapidman sou kesyon? Senatè, met sou li pou mwen pou chif la ogmante. Pèmèt ke, bon, pèmèt ke Marcel Joseph de la direction générale exécutive plase kèk mo pa rapò a sa l tande k ap debat la. Non, m t ap swiv, m t ap swiv deba a. Premye bagay ke m ap di. Dabò fò nou remèsye jèn nan ki aksepte remèt nou kòd la. E jan pòtpawòl OPL la te di, se li k pou lonje l, se pa nou pou egzije l. Egzakteman, nou pa t gen dwa pran l nan men l. Men m te konnen ke kòd la, fò li ta rete nan moman verite. Se sa, se sa. Dakò. Premye bagay ke m ap di, se ke bon, m ap remèsye nou pou kalite deba, paske m tèlman ap tande bagay, m di w m rive nan yon sitiyasyon kote m pa konn sa pou m fè. Men, sou ka espesifik sa, m panse gen yon dimansyon pou nou pa ta neglije. Se yon dimansyon de detrès psikolojik ke jeneralman moun ki rive nan sitiyasyon mwen kapab rele de pratikman de non retou ke moun nan ap viv. Sa vle di, tout osi enpòtan ke jès sa kapab enpòtan, li gen dwa Aprè sa, li fin peye kòb la, tout bagay sa yo, li retonbe ankò. Paske se yon detrès psikolojik ke moun ap viv. Donk, dans un de second temps, se yon moun, se yon akonpayman psikolojik. E pou ki rezon k fè ke mwen menm m fè entèvansyon sa? Se paske se pa li menm sèl k ap viv sitiyasyon sa. Anpil, anpil. Gen anpil moun anndan sosyete a k ap viv menm sitiyasyon de detrès psikolojik la pou plizyè zot rezon kot ke ekonomik. Men lòt bagay ankò tou, e an se sans fòk nou konnen kòm nou nan yon medya de mas, sa vle di gen anpil moun k ap koute nou, ki retwouve yo nan menm sitiyasyon sa, e m pa ta renmen ke se yon sitiyasyon k pral repwodui a chak samdi, gen moun k ap vin la, k ap di ke yo gen pwoblèm, yo pral swiside tèt yo, san ke m pa minimize jès ke misye fè a, ni non plis minimize le fèt ke gen dè entèvansyon dirèk ki fèt, m kapab di des interventions généreuses, se de moun trè jenere, trè jenere ke nou fè, nou entèveni de fason ponktyèl sou yon sitiyasyon. Men, ki rete kanmenm yon sitiyasyon grav anndan sosyete a. Senptomatik. Egzakteman. Epi lòt bagay ke m t ap di tou pou fini, se pa rapò a lachte a, ke tèm ke anpil moun itilize. Nan ka de swisid yo? Nan ka de swisid la. Poukisa k fè m di sa? Se paske kapasite ke yon moun genyen pou l fè fas a yon sitiyasyon difisil dan lavi, li varye d'un individu à l'autre, e gon bann faktè ki rantre an liy de kont, edikasyon moun nan, e cheminman l, paran l, milye sosyal nan kèl l t ap evolye a, egzakteman, fanmi li, tout bagay sa yo. Pa egzanp, egzanp Mèt Jòj sot pran an la, li kapab trè difisil pou pitit Mèt Jòj retwouve l nan yon sitiyasyon difisil pou l chwazi swisid, paske l gon egzanp nan fanmi l kote ke li gon papa ki t ap batay, ki te pran kou, k tonbe, k leve, sa sifi. K ap bay kou, k ap pare kou. Egzakteman. Alò ke misye gen dwa retwouve l oubyen yon lòt moun retwouve l nan yon sitiyasyon familyal kote se de moun ki, depi yon ti difikilte prezante, se solisyon pi fasil la yo chwazi. Le suicide. Ou wè sa m vle di w la? Donk, monchè, mwen menm, m panse ke chwa ke w fè pou w vin nan radyo a, m pa konn kisa k gide w pou w fè l. Li te vle mete lasosye okouran de desizyon. Si efektivman se te lide ke w mete sosyete a okouran, ou vin la, epi w deside retounen sou desizyon w pou ke w al batay, tant mieux. Men si c'était une stratégie, paske fòk nou di l, nous sommes des humains, nou kapab fè des erreurs, men si c'était une stratégie, la, li trè, kòman m ta ka di sa? Trè move. Trè move. Mwen, misye te twò deside. Wi, li trè move e nou pa ta swete ke dòt moun pran chemen sa a. Men si efektivman, kòm mwen di w, se te à la recherche de solutions, e ke efektivman ou te nan yon sitiyasyon de dezastre, monchè, konsidere sa kòm yon kout men ke yo ba ou pou w kapab al kontinye batay menm jan avèk tout moun ou wè k chita la a, k ap mennen de batay politik, ekonomik pou yo chanje kondisyon de vi peyi a e chanje kondisyon pa w. Kounye a la se degaje w, pitit gason oubyen pitit fi w genyen an, pou ke li menm li pa pran menm chemen sa a, men pou l pran chemen de batay. Mwen tande bagay sa menm. Wè se sa. Ok. Ok, mèsi Marcel Joseph de la direction. Monchè, felisitasyon. Mwen renmen tande w tou. E pa sèlman de je non. Enben, Analiz politik an menm tan. Enben, mèt kenbe misye nan 8-9 la chak jou. Wi.